menm, e la k lakay ou? M fè 3 vwayaj la, m pase m jwenn ou la. A kiyès ou ye la, avè m oubyen yon lòt moun? Bon, m ba w kote w la, kiyès pou m te ye? Sa w sot di m nan la, yon kesyon oubyen yon plent? Oh, ki jan misye ap pale a m la, yon kesyon oubyen yon plent? Non, m pa konnen, m mande w monchè. E tout sa w pa konnen w sipoze mande wi. Ah, se pa posib. Bon, kot sa, kote w jwenn a bagay sòti la la? Sa w ye nan zòn sa? Ou k chèf zòn sa? M w ap poze kesyon an. Oh, mwen k di w e, oh, kote w sòti sa pawòl sa? Mwen k di w e chèf zòn nan m ye zanmi m. Ah, sanble yon vye mango chode wi, epi l ap ranse a moun. Oh oh. Sa w gen? Esplike m pwoblèm ou. A pa ben moun ou bezwen manje bò lari a la wi. Non, ou menm ou pa moun monchè. M bezwen manje moun, ou pa moun, ou pa byen pè. Oh, ou te ka manje m tou? Pè m pa ka manje w. M pa manje, m manje kaka monchè. Ebyen fè fason devan m nan men. Tan m fout ou bal la. Malfektè kote w ye. A pa ben moun kaka a bezwen manje nan lari a la. Li pa wè sa pou l fè. E figi nèg a sanble a poul ki sot manje mango. Fè pa pou la m fout sèl kout wòch la. Fè wòch ou a non mouton bay la. E si m fè l. Fout kout boutèy la vòlè. Ou jwenn mwen sou bon sans m wi. M ba efase w. M ba efase w la. Li pa vle fò l ale. Li pa vle fò l ale. Didi. Oh. Ki bò l prale la? Nan manifestasyon m prale, frè m. Manti Didier nan manifestasyon w prale, ou manti monchè. Se lè ou sot bwè, ou sou. M pa granmoun lakay mwen, bon m pral nan manifestasyon, w ap vin di m sesi sela. Didier mwen menm di m kilè m ap touche sòl mwen an mwen menm. Sòl ou a w ap touche l jedi. Jodi a ki jou Didier? Jodi a madi. Jodi a madi m ap touche sòl mwen an jedi epi w pral nan manifestasyon? Wi fò m al nan manifestasyon. Sa se yon dwa li ye. Kisa ki dwa? Se yon dwa pou nou manifeste. A kòb sòl mwen an ou gen dwa nan men w lan? Oh oh! Talè w tande w pran yon gaz la souf ou koupe. Talè w tande w pran yon kout wòch la e pou w mouri. Kounye a w ap di w ou pral nan manifestasyon. A vle di m pa gen dwa al nan manifestasyon paske sò kòb sòl ou nan men m. Wè jan de papa sòl tankou nou, se nèg ki pou ta sekirize, plen sekirite menm jan avèk Jovenel Moïse wi. Kiyès? Eh eh, Jovenel Moïse te mouri. Menm jan ak Joe Biden wi, ou ta sipoze gen sekirite. Oh oh! Paske nou se de moun ki presye. Kò se kòb moun nan men nou, pou al nan manifestasyon. Gras a Dye m p ap gentan gen anyen. Ki bon ki. Se pa nan manifestasyon m tande. Men si se pou m moutre w yon bagay la Didier. Fè yon pa de distans la m fout moun ou yon bagay la. Kòb sòl mwen nan men w m tande ou pral nan manifestasyon frekan. Nou pa respekte moun non mesye. An de tout semèn nan m ap vire w la ou genlè panse. Genlè panse pou granmesi. M t ap veye w. Mwa sòti jedi. Yo baz, balo. E menm mwen ankò. Banm telefòn nan. Kòman w ba w telefòn nan? Banm telefòn nan menn. M pa konprann. Sa vle di. M pa konprann ou baz. Mwen depi a, mwen dènyèman m kwaze w, m di w ban m yon telefòn, mwen ap vin pran pòz ou, banm, banm. Pa, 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 mwen pa pran, kòm si misye frekan. E vre vòlò ye? Oh. Bon ou wè m rale zam sou ou, m ap di w banm telefòn nan epi w ap mande m si se vòlè m ye. E m pa kwè ki prèv m genyen ou, ou. Banm papye w, banm lisans ou pou m wè si w vòlè tout bon. Ki, sa w di m konsa, kòman pou m ba w lisans mwen an? Ebyen pou m wè si w vòlè tout bon, sa, ki prèv m genyen vòlè w ye? E talè a la, m fenk sot fouye yon nèg anba la. Ki nèg? Yon nèg ki gen yon mayo vè sou li. Li wouj. Sa sanble yon nèg m konnen wi. Li wouj ou di? Li wouj. Cheve l yon jan swèl. Egzakteman. Mwen menm m konn misye. Bon m rele misye o m poko ka ba w l kounya non. Fò m rele misye m konn si se vre. Ki kaka misye ap fè m la? Talè w vòlè m pou granmesi la ou pa vòlè tout bon. Men fò m rele misye pou m mande l si tout bon e vòlè e vre. Talè ou vòlè m la ou pa menm vòlè menm. Tenten mesye. Oh! Alo, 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 alo. Wi, alo, Biba? Sa k gen la? Chabo? Wi, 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 men. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Pwoblèm m di w. Vòlè? Ki rale zam. M pa konn, mi pa konn misye menm. E tout bon misye, yo vòlè bagay la sou a? Ok, ok. Non, non. Bon mwen. Se vòlè w ye vre. Lage, lage, lage. Yeah. Bouke, bouke, m pa santi m ka mache. Ou bouke, mwen te fout voye je w pete mwen. Men misye frekan. Kòman pale avè m konsa, ti chapo? Fout voun boun dò la menm. E bon sou moun nan kò, nan kò nan sou moun, nan sou moun. Pa bay kokorat sa m di w pa fè m. Gen rezon je w pete a wi, e ak rezon wi. Bèl madam, la gon bagay nan men nou non. Oh, sa n ap fè a lè sa a? Ou konnen misye avèg, n ap mache lontan, kounya n bouke, nou fè yon poze. M ka tou mennen yon ti bagay ba nou. Ok, ok. Pa anpil non, men kenbe sa pou mwen, tande. Ok, mèsi, mèsi anpil wi. Bèl moun, bon kè wi. Ade. Sa dam, Letènèl. Sa dam nan ba ou la? Kòb wi li ban mwen. Lajan. Men non, kenbe. Avè de kòb. Anba yo te ba nou kòb plis kòb sa. Nou fè de kòb. Sa w ap manje la? Hein? Sa w ap manje la? M pa manje anyen non. Ou pa manje anyen epi m pran sant yon pwason. Eh, ou gentan pran sant pwason an? Wi, m pran sant. Nan bay vit se sa m manyen avè w la, men, men. M pa renmen w. Bay ti vit se sa m manyen avè w la. M bon sant pwason an. Ti grangou. Alè espò ou te fè w avèk la. M di w, pran baton nan ale, tande papa. Premye avèg m rayi, m rayi nan. Sa pou mwen m bèl sa nan poto a ou pa di m sa. M te wè w pran sant pwason an. M panse w t ap pran sant poto a tou.